sonje m gen yon demwazèl ki te di m konsa, ou pa renmen tatou? Ou pa imajine si ou te gen yon tatou epi ou te gen yon piercing la nan zòrèy ou oubyen nan nen w, li t ap tèlman fè w byen. Epi m gade l, mwen ri. Li di m, poukisa w ri? Ou twouve sa m di a biza? M di non. M just ri. Li di non, ou ka di m poukisa. M pa t vle nan ipokrizi avè l, m te pran le swen pou m te pale avè l. M di l, ban m di w yon bagay. Ou wè lè w se yon jèn k ap eseye sòti tèt ou, lè w se yon jèn k ap eseye frape pòt pou wè si y a louvri pou ou, gen de tout sa w sispèk ki ka atire rega negatif vè ou menm, evite yo. Paske gen de fason yon moun ka vin anpare pa la foli, se lè l genyen twòp avèk lè l pa genyen ditou. Moun ki genyen twòp la, li toujou ap fè an sòt ke gen yon pakèt bagay ke l potko janm jwi lè l pa t genyen. Epi pandan l vin genyen an, l di tèt li, yow, se moman pou l enjoy tout bagay sa yo, tout tan pèdi sa yo, bagay li pa t janm gen mwayen pou l te enjoy nan lavi l, l ap fè tout sa l kapab pou l enjoy yo, paske l di pil lajan sa yo l genyen an, talè l pral mouri, epa seye, se pou rèt, se pou lòt moun yo pral rete. Epi moun pòv la menm menm, li toujou ap eseye atire atansyon lòt moun. Li gen yon pakèt foli pou l ka fè moun wè ke enpresyone lòt moun. Sepandan, li konnen byen alenteryè li pa gen anyen ki serye ke l ap regle. Ou se yon jèn, ou bezwen sòti tèt ou, w ap goumen. Ou gen 200 dola nan men w, w ap goumen pou wè si l pa ta fè w 2 mwa. Epi kounye a, w ap swiv yon moun ki gen lajan tèlman l pa menm konn sa pou l fè a lajan, ki gen tatou tout nan po je l, ki gen tatou tout nan nen l, ki gen tatou nan tout bò dèyè l, ki gen tatou nan. Epi ou vle fè idèm, ou vle fè menm jan avèk moun sa, poukisa? Poutèt pou w ka atire atansyon pòv parèy ou, pou w ka fè yo kwè ke ou menm ou rich menm jan avèk moun sa, pandan ke ou konnen se grimas w ap fè. Why? Lè w poko gen lajan, gen yon pwovèb ayisyen ki di, Lè w pa gen chans, lèt kay kase tèt ou. Lè w pa genyen, gen de vye aparans ke ou menm ou vin genyen, menm ke on moun ta anvi ouvri on pòt pou ou, otomatikman l ouvè pòt la, l gade w, li gentan refèmen l ankò. Dèfwa ou gon pakèt bagay ou te ka fè nan lavi w deja, men twòp movèz aparans, se pa aparans ki fè moun, men aparans lan tou dèfwa li detèmine a ki tip de pèsòn ou an afè. Paske gen bagay avan ke ou fè l, lespri w gentan travay sou li avan. Ou pa janm di tèt ou, gad, èske m sipoze fè sa? Byen avan ke ou poze on lòt moun kesyon, avan ke ou mande on lòt moun konsèy, ou ta sipoze pwòp konseye w. Pou di tèt ou, yow, èske m ka nan bagay sa yo? Manman w pa ka ede w, papa w pa ka ede w, but ou rive nan yon pozisyon kote ke se ou ki ta sipoze ap fè tout sa w kapab, I'm sorry, pou ede moun sa yo. Epi kounye a, ou mete w nan yon sitiyasyon kote ke ou ap viv nan pwòp peyi w, menm sikile w pa ka sikile ladan l. Sa m vle w konnen, gen jèn ann Ayiti la ki kache yon kote ki pa ka sòti. Le pourquoi? Paske Ayiti se peyi kote yo gad moun plis sou aparans lan. Li a 100 pou 100 laba. Nan peyi pa nou an, li a 100 pou 100. Aparans. Aparans egziste nan tout peyi, men Ayiti li a 100 pou 100. On peyi kote ke depi w gen piercing, ou genyen tatou, tout kote nan kò w, tout moun gentan konnen, yaw, sa son bandi, sa son vye moun. E kounye a la, ou imajine w yon nèg la, li gen dwa bezwen achte yon bagay la, l oblije se yon lòt moun pou l jwenn, pou l voye achte l pou li. E si l pa jwenn moun, kwè m si w vle, l ka rete, si se yon dlo l swaf, li ka rete mouri swaf dlo a anndan lakay li. Paske l pa vle sòti epi pou yo met men sou li, pou yo tiye l pou bandi. E kwè m si w vle frè m, otomatikman yo pran w, yo pa gen twòp kesyon non y ap poze w. Yo pral poze w kesyon sou tout tip de tatou sa yo sou ou a, e ki eksplikasyon ou pral bay family? Mwen m se yon jèn k ap eseye sòti tèt mwen. Lè w konn kote w sòti, ou konn kote w vle rive, ou pa kite vye enfliyans anpare w. Ou ka fè yon bagay jodi a lè w panse w renmen l, manti. Pa t gen anyen pou wè avèk lanmou nan sa w fè a. Se lè w fin rive yon kote w stab, ou chita, ou gen dwa fin rive kote a epi w di tèt ou, poukisa m te fè tenten sa yo? Poukisa m te fè grimas sa yo sou mwen an la a? Paske gen yon pakèt moun k ap fè yon pil grimas yo, se pa yon goud yo genyen vre. Se foli enpresyone lòt moun. Si vrèman ou bezwen sòti tèt ou, si vrèman ou bezwen yo ouvri pou ou, pito ou frape avèk senplisite w yo pa ouvri, ke se konpleksite w ki pèmèt yo pa ouvri pou ou.